Èske se tout fanm ki pa bon? Non. Men m ka di w a 99.9 pousan fanm nan Etazini pa bon. Men si m travèse nan Milolis la avè w, m ap di w, ou gen 70, 80 pousan chans pou jwenn yon bon fanm. Paske ou nan Milolis. Paske moun sa yo pi pre Bondye pase w. Paske kilti moun sa yo li baze sou kisa? Sou le Coran. Kilti Etazini baze sou lajan. Dye Etazini se lajan. Ah, ou wè diferans lan? Now, mesdames et messieurs, e kèlkeswa sa li ye a, ou menm k ap travèse yon move moman nan lavi a, w ap travèse yon move moman nan lavi a, bagay yo pa fasil pou ou. Li pa vo lapèn pou touye tèt ou. Ou wè pou mwen, yon nèg ki touye tèt li, e, medam e mesye, yon moun, yon nèg k ap, ki chwazi pou l touye tèt li, e pa yon bagay fasil non. You got to be very strong to kill yourself. Pandan se tan, m gen bon zanmi m Emos, ki di konsa ke se moun ki weak ki tiye tèt yo. Medam e mesye, Touye tèt ou e pa yon bagay ki fasil non. Sa vle di mwen menm, fizikman, yon nèg touye tèt li, se yon nèg ki strong wi. Emos, m ap gentan fè w konnen Emos, yon nèg ki touye tèt li, nèg sa a weak spirityèlman. Ha! Rochel ap pale jodi a. Jodi a m ap pale pou 2000 an. On nèg ki touye tèt li se paske li weak spirityèlman. On nèg ki touye tèt li, li strong. Li strong fizikman. But spirityèlman li fèb. Spirityèlman li fèb. Paske lòske ou weak fizik, ou weak spirityèlman, medam e mesye ou pa gen kontwòl tèt ou. Ou wè lè yon moun ou pa strong spirityèlman, nenpòt ti pay ka mennen w ale. Nenpòt moun, nenpòt sa yon moun di l afekte w. Ou nan social media, ou wè yon nèg ap kondwi yon Mercedes. Ou pa menm konnen si e pa vòlè l vòlè l. Epi ou gentan wè fòk ou ta kondwi yon Mercedes tou. Ou pa ka kondwi yon Mercedes ou touye tèt ou. Ou te konn, ou te gen yon milyon, 2 milyon dola labank. Epi ou leve ou wè ou pèdi tout. Epi ou pa wè tèt ou pral rekòmanse a zewo ankò, ou touye tèt ou, ou weak.